Yo, yo, mafya. M al tande w la, kounya m tande w, kounya m tande w mafya. Sa k genyen menn? Poze. Yo, sa k genyen, gen bagay pou n pale menn, gen bagay pou n jere. Yeah, yeah, ou sou sòl la? Yo, monchè, sou sòl la yon bon ti tan wi. An bon, ok, m ap rive sou w nan 2 minit. Ki pa chalè, ki pa chalè, frè m. Yeah, mafya. Step li ye. Sa cho. Ey, sot sou mwen. Pa fè m tenten konsa. Mwen chak tan lè m ap pase w ap pede rele m, pa fè m kaka konsa. Men se paske m renmen w. Pwochèn fwa depi w rele m ap krache nan. Mwen pa konn lè moun gen yon santiman pou ou tou. Chachou! Chachou chérie! Damn! Shit man! Marco jwe a tande man. Damn. Chachou. Oh, ou menm ankò? Ou pa manke sanwont. Ap touche mwen menm wi cheri. So, alè, ban m tande sa. Ban m di w yon bagay. Li enpòtan menn, paske m renmen w anpil. M ap toujou rete ap chache w tout kote w pase. Bèl bòs, patwon, m ka bezwen 5 goud silvouplè cheri. Tanpri direktè pa m. Ban m 5 goud? Wi silvouplè. So, but mwen anvi ede w anpil paske m ap ba w 100 dola pou w ka fè yon biznis, pou w ka retire tèt ou nan mandi a. Pa gen pwoblèm non bòs la. W ap pral mande ankò? M p ap janm fè sa ankò. Ok. Mèsi tanpri bòs la. M pwomèt ou ou p ap janm jwenn mwen ap mande ankò nan bòs. Sweet. Love wi. Non, pa fè sa, pa fè sa. M te ka nan plas ou, ok? Se jèn menm jan avè m ye, ok? Enben ok patwon. So m ede w nan sans sa. Sèl bagay ou gen pou fè, fòk ou pa janm mande ankò. M p ap janm fè sa. Pa bliye w pwomèt mwen sa. Oh, sa m pwomèt ou, m p ap janm fè yon bagay konsa ankò. Men ok bòs mwen. So bebe, an palan damou mentnan. So, li enpòtan cheri. W ap fwi m, e detanzantan m ap chache w toupatou menn. E li enpòtan ke ou konnen ke m renmen w. Poukisa w ap fè m pase mizè konsa cheri? M ap vin ba w tout sa ke w bezwen menn. Ok, ou konnen moun lakay mwen pa vle m pale nan lari. Si w vle ou ka lakay la. Ou ret tou pre a la? Wi. Li p ap yon pwoblèm si m kite machin mwen la? Non, li p ap yon pwoblèm. Gen sekirite nan zòn nan? Wi. Ah, ok, ban m eseye lòk la, ok? Dakò, cheri. Sa va, mèt. Apa cheri. Oh my God. Sa w gen twòp afeksyon lakay ou. Cheri, w ap fè m fou wi. Non, m p ap fè w fou. An pasan. So, ou konnen m te pwomèt ou 100 dola, nèspa? Wi. De preferans, m ap ba w 200 dola. Oh! Oh! Mèsi mon amour. Mèsi chéri. Pou semèn nan gen plis. Dakò bébé. So, ou avè m, ou sipoze anlè. Ok. Paske se ou mwen renmen, se si w ap mete w nan lòt nivo, sa ap gen lòt chache, ok? Dakò bébé. Je t'aime. Ou santi bon chéri. Dakò? M pral oblije al nan konpayi an la, gon kontra 22 mil dola fò m al jere, paske fò gen siyati la, fò m gentan fè l, ok? Dakò cheri. Konnen papa m pa la kounya, se mwen menm ki mèt konpayi an, ok? Je t'aime. Moi aussi. Ah, pa fè sa, mwen renmen w plis. Ah vre, m renmen w plis. Kyèt. Si misye pa bon la, sa e biznis pa l menm. Byen prepare kou pou misye. Sa k pi rèd la, m sezi m jwenn misye bò machin li, m ouvri pòt machin li. Chet! Mwen menm misye pou sa, fò gen may menn, lè w mafya fò gen gran may, fò fè tèt la travay menn. Premye sa wi. Chet! Misye lè pou l rive sou mwen nan baz la wi. Lè boule. Mafya! Baw! Talè mafya, talè mafya. Wè la, mwen pete, gali men pete. Po, po, po! E tou pa fini tou serye konsa. Wè misyon an akonpli. Gang! Men sa, men, fòkè! Kote w jwenn dènye bout machin sa? Ban m ba w non. Ban mwen granmoun. Yo, antoulèka papa fò m remèsye w sa ide a funny! Oh! E sa zot te rele w la bi? Ya ou ko? Ah mwen. Yo men. Wè lè w rele m nan, m t ap vini kounya a baz. E sa m ap swiv. Fanm m konnen m pi renmen an menn. Nan fim nan. Kon manzè fè m fè yon dènye wonte la menn. Manzè toujou ap fè stil sou ou toujou menn. Yo, sa, sèt fwa si, manzè bourade m menn. Bon bourade a menn. Ou gen pasyans a manzè anpil papa. M pa t ap kapab non menn. E fò m kase manzè kanmenm. Met grenn nan bouda w monchè, m pral ba w plan. W ap ban m plan? Oh oh! Ann ale piti. Paske, wè lè manzè bagay la, li chans pou mwen lanati ansanm avè w. M pa toujou di sa, yon zanj de mafya, li anlè a. Klè. Paske depi n ap aji, gade, zèl li ouvè. Sa a tou pase. Pandan mafya menm, mafya kite machin li, li pa lòk pòt la. Avantaj pou mafya. Kounya la, li di ap deklanche bagay la, ap vini, ap di kiyè, fè bagay jijiman ni. Epi, se menm kote a m te toujou pase an aksyon an. Epi m di, epi m di, tande non mafya! Epi m di, shit, ah, sa k gen menm bagay? M ap pale avè l ti bagay bèl fraz. Epi m tou antre. Epi lè m ouvè pòt la, m pa menm ouvè l ba non, m ti teke bagay, m pa konn si jou ap vini. Oh, ou pa konn mèt machin. Sa m renmen nan story an, manzè di, tu sais que manman m pa kite m pale nan lari, epi sa w panse si m ka rantre lakay la? M di, ah ah! E sa m t ap tann depi anlè? Epi lè m antre bagay, manman pa la tande frè m. Pa gen paske manmi m pa la. Kay lib. Epi manzè n ap fon ti pale, ou konnen m te gentan pwomèt manzè de twa ti bagay. Epi n ap fon ti pale, epi manzè di, oh, men l tonbe nan men m. Mwen se yon lòt ang, ou konnen lajan ameriken an. Epi manzè di m konsa, cheri. Kòm manmi m pa la, w ap vle antre anndan? Chanm manman l lan. Kaka! Yon ti kabòn! Monchè, si memwa m pa fè m. Pa fè w defo? Bon, defo, m kwè m ka fè nenpòt 12 a 15 pòz. E boule m. Nou rache! Ou konnen, nan vi ba manzè yon lòt kou ankò e mesye. Kou sa pral gen tansyon paske lè li pral chanje bagay la, ou konnen bagay ka fèt. Konnen ba nou pa fin kore. Mafya pa fin kore. Men, manzè twò dous. Yon ti siwo myèl. Ou te sipoze goute l. Men manzè, a manzè 200 dola, lè m prale a. Bon 200 dola. Fò a. Ou pase m 100, ou pase m 100. Mwen renmen sa wi. Manzè. Manzè menm wi frè a. Bon m mete l an valè pou ou monchè. Sa bon man. Bon m voye l anlè. Yeah baby, sa k genyen? Bon kòb men sa pou mwen gen fè yo bat mwen a kòb la. Talè, kòman kòb mwen ba mwen an? E 200 dola m ba ou wi. Mwen konn sa m ta fè avè w wi. Sa di m la? Wi. A vle di yo gentan tire kou sou ou? Alo, alo, alo. Ah, mwen sa la. Ey! Mwen sa genlè bon kout baton bò tèt. Pi rèd. Mwen sa pale avèm. Se kòmsi bwa l ap tranble, m pran senti manzè ap kriye menn. Manzè genlè pran kou. Shit menn, mafya toujou kanpe rèd. Rèd.